sou kò mwen. Ou wè peyi Dayiti, pito nou ba l blan dirije. Sa vle di ke nèg ou vle yo se blan, milat. Milat se sa l ye wi. Paske si e yo menm ki t ap dirije petèt peyi a ta soti nan sa l ye a menm. Gon derespektan fè, men sa vle di ke nèg nwè yo pa ka dirije peyi a. Non, yo pa kapab, yo fè prèv yo wi la. Ou wè tout peyi nwa yo nou chaye pwoblèm nan dèyè nou. Ke se bèl gason pou dirije peyi a, milat. Bon, ebyen, se e nou menm wi pou fè efò pou nou montre ke e pa sa. Paske e sa k ap rive la, hein. E pa dat non n ap soufri la menm. Sa ke ou boure de prejije wi la freo. Boure de prejije, gad yon tenten. E pa mwen menm non ki koz sa, se nou menm wi ki genlè gon bagay lan san nou. Non, ou di ke ou pa vle pitit Desalin. Paske l lèd. Li gen gwo djòl, je l wouj, nen l gwo. Donk sa vle di ke nou menm ki pèp nou ye? Nou pa yon pèp non papa. S on pèp ou ye? Hey! Ou pa pèp monchè. Nou pa anyen non papa. Nou pa anyen. Ou pa wè sa k ap pran sa avè nou. Non men wap fè serye la. Fè serye wap ensilte m. Ou di mwa ke ou menm ou se bèl gason paske ou klè. Mwen menm mwen se nèg lèd paske m nwa. Monchè, pa nan bagay sa yo, de bagay de klè, bagay sa yo, m ap montre w pwoblèm ou. Ou pale de milat. E pa mwen non k pwoblèm nan. Se pèp la menm wi k pwoblèm nan. Se pèp la ki monte milat, ki monte blan sou tèt yo. Yo menm yo kontan lè gen yon blan oubyen yon, e yo menm ki ba yo valè. Sa ok, mwen dakò avèk sa w sot di a. Se ke tout Ayisyen gen 3 bagay Ayisyen respekte. Lajan, pouvwa ak koulè. Depi w gen koulè ki sanble koulè blan an, Ayisyen an gen respè pou ou. Sa se verite. Pa gen okenn moun k ap diskite l. Men pa di w a se pèp la k konsa. Pèp la pa konsa. Se tout Ayisyen ki konsa. Ou menm tou, paske ou se frè mwen, koulè w panse w a koulè w si peyi a pase mwen, m gen yon ti koulè pase m. Donk pa enferyè. Ou tout tan ap di sa avè m. Tout ap di enbesilite sa avè m. Ou pi klè pase m. Ou konprann? Ok. Sa vle di ke kounye a la, yon pèp ki soti nan menm katye, sa vle di ke ou menm ou t al kolèj Sen Masyal, lè yo t ap mete nou lekòl, mwen m di w ke mwen m pa al kolèj. Sa vle di ke ou menm ki t al kolèj Sen Masyal la, ou pi fò pase m? Non, m pa di sa. Men kolèj Sen Masyal la, ou pran kontak avèk gwo moun, ou konprann? Sa vle di ke nou tounen sou menm bagay la ankò. Menm enbesilite a. Sa vle di ke si w Sen Lwi Gonzag, w al Kanado, w al seminè kolèj Sen Masyal, sa vle di ke se yon moun serye w ye. Mwen menm mwen te deside al lise. Sa vle di ke ou pi siperyè m. Pa fè ipokrit. Poukisa yo gen kòb nou pa gen kòb? Paske nou depi koloni nou divize. Bon, kòm nou kapab wè, m ekri yon ekip mo sou tablo an ki fè pati de kò nou. Alò, sa m ap mande nou, m ap mande nou pou nou site mo a, epi an menm tan pou nou eple l. Oke, m bezwen volontè. Oke, Junior. BRAS, fè bra, MAIN, fè men, PIED, fè pye, JAMBE, fè janb, YEUX, fè zye, VENTRE, fè vant, VA. Oh, madam, sa m pa kab di sa a non. Oh oh, kisa w pa kab di an? Se pa yon mo menm jan a tout lòt mo yo? Madam, mo sa a twò di. Kote m pran la a? Kijan mo a fè twò di a? Madam, paran m pa t voye m vin la, m vin di betiz. An, kifè, se betiz sa ye? Ou gen lespri koridò, papa. Ou manke yon fèy wi, ou menm. Oke, m ba w legen, papa. Ban m pran bon zanmi w ki chita bò kote w, Janèt. Janèt di mo a pou nou. Mo a di vre wi madam. Menm ou menm tou, ou lan afè di mo a di. M konprann pou ki rezon se sèlman 3 moun ki fè mwayèn yo lan klas la mwa sa. M annafè avèk yon pakèt bann ti kreten. Kòm ou fòse m di l, m ap di l madam. Men m ap di l an kreyòl. VA va JIN ti bòbòt. An pasan, jan w fè sa la a, se kankou se mwen menm ki te akouche Junior, ki te pouse l lan lopital. Ou bliye si e manman l ou ye? M wè w te konn vin chak semèn vin wè Junior, m wè kounye a e chak mwa w ap vin la a. Ou panse Junior renmen sa? Mwen pa konn sa w ap di m la non papa. Ou bliye tout kalòt ou fè m manje. Bonjou papa. O, bonjou manman. Kòman w ye la manman? M wè figi a fre. Mwen byen wi pitit gason mwen. Mèsi. An pasan, manman w byen tonbe. Paske lekòl la sot rele m la, yo di m yo ba w bilten mwa a. Alò m bezwen wè sa k nan bilten an. W ap pote l ban mwen. Wi papa, m ap pote l pou ou. Men anvan m pral nan twalèt, m gon vant fè mal la. Oke papa, m ap vin kounye an. Depi w wè bilten an pa bon e toujou konsa. Li toujou gon twalèt ki pran l. M ap tann ou. Jodi a e woule m ap woule w anba makak. An pasan, kòman chany ou an ye? Ou mèt ba l tout vye non k genyen yo. Li byen. Ou ba l non machann kann, ou ba l non bouretye, ou ba l non chany, ou ba l tout vye non k genyen. Omwen jodi a m p ap pran kalòt. Si w te konn pran kalòt, se pa pou ryen non. Se paske w te gen yon ti dife nan sa w konnen m konnen an. Depi w wè yon gason w pa konn kote pou w met kò w. Ou te konn sa epi w te marye avè m. Ou konnen trè byen si m te marye avè w se paske w te ban m yon ti voudra. Mesye, gade kijan yon gason gen lang mesye. Lè w mouri, y ap fè yon sèkèy pou lang ou wi. Jozafa m tout tan ap di w sa, ou gen twòp lang. E poutèt sa m plis kite w, ou gen lang menn. Ou pa wè ou fè Bòb fou akoz de lang ou. Kote Junior a? Junior, sa w pote ban mwen la a? Yon kanè, papa. Kanè? Sa k nan men m la a se yon kanè l ye? Se 0, 1, 2, 3. Gad on koze mesye, lè w al lekòl ou menm sa w al regle? Sa w al fè? Ou pa kab pote yon kanè konsa ban mwen? Se woule m pral woule w anba baton. Mwen menm lè m te konn al lekòl mwen menm se te 10, 9, 8 edmi. E sa m te konn pote wi bay paran m. Se pa sa mwen tande de ou non. Se paske manman w deyò a ki fè w ap pale konsa. Ou menm, mwen p ap pale avè w, fèmen bouch ou oke. Ou menm tou si w ranse w ap pran baton tou. E nòmal wi pou w ap chèche defann li, paske se kote w li pran kreten sa a. Li pa pran kreten sa a bò kote m sèten. Papa, papa kisa? Papa kisa? Ou pa gen anyen pou w di, se woule m pral woule w anba makak. Men, kite li pale, li gen dwa pale, non? Ou kankou papa w bòs pent, nou pa lan rejim makout la ankò la a non papa. Kite timoun nan pale non, li gon bagay pou l di, kite l di li. Ou menm, m deja di w m p ap pale avè w, oke? Ou ka fèmen bouch ou? Wi, kisa w gen pou di? Sa w gen pou di? Papa, kanè a pa kanè m non. S on ansyen kanè w, lè w t ap fè menm klas avè m, mwen jwenn nan sou galta a, mwen pran li, m se sere li. E li menm mwen pote ba ou la a, m jis chanje non w. Gad figi w non, ak gwo tèt ou an. Mesye! Gad on wont! M pa sa pa ri! Bon pou nèg ki malad lan eta sa mesye pou nèg la chita poul pran yon boutèy pou kont li bon janm wè misye rèd la èske misye ap kab deplase leve pou nèg mennen misye nan ayopò antouka wè pa wè monchè antèman pou 4 è misye pral reveye lan Ayiti papa. Papa, gade yon machin polisye lan kwen an. Mwen wè li wi Junior. Wi fout! Alon bèl machin papa. Mwen wè l tou Junior. Wouch papa, gade gwosè. Mwen wè l Junior. Wouch, gade kijan m tonbe nan kaka. M kwè w di ou te wè l papa. Bon, manman Jezila, èske lanbi an prè? Li prè wi Jozafa. Bon, Jozafa, ou pa gen madanm epi w ap pede manje lanbi? Kòman m pa gen madanm nan manman Jezila? Apa w la a? Mesye, gade gwosè mo k ap soti nan bouch Jozafa. Si mari m rive la a Jozafa, kisa w panse l ap panse? Oh! Ou pa pè ke mari m rive la pou l tande gwosè bagay sa yo k ap sot nan bouch ou? Ou konnen m marye epi w ap di gwosè mo sa yo? Ah monchè Jozafa. Epi, anplis de sa, ou konn mari m. Epi pitit mwen e bon zanmi pitit ou. Ou pa wè e kankou e de marasa yo ye, yo rele Junior pou Junior. Epi yo pale menm jan sa k pi rèd lan. Yo kreten menm jan. Y ap bay pwoblèm lekòl menm jan. Ou sou gravite wi, Jozafa. Epi Jozafa, ou pa t ap gentan jwenn mwen. Ou pa wè kijan m klasik, ou pa wè kijan m fwe, tout zye brake sou mwen deyò a wi. Ou wè si w ap vire la deyò a la ou avè m, w ap wè tout machann yo, zye yo brake sou mwen. Ou gen machann fresko yo, ou gen machann fritay yo, Ou gen menm jeran lakou yo. Se sou mwen zye yo brake wi. Pase m twò fre. Se pou sa Jozafa, ou pa t ap sus. Manman Jezila, kite kantik pran priyè. Mari w la ki mouri an. Lè misye te mouri a, li pa t gon asirans ki te kouvri l? Mwen pa t sonje te gon asirans ki te kouvri misye. Lè yo vin chèche misye pandan latè a, se yon dra yo te voye sou misye epi yo ale avè l. Bon, manman Jezila, ban m lanbi a m ale papa. M pral priye Jezi pou ou, Jozafa, pou lang ou, pou l padone w. Pa bliye priye l tou manman Jezila pou l retire sirèt ki lan bouch ou an. Se Ayisyen pou nou ta ye vre. Nou bezwen fè m fou pou m pèdi restoran m nan, yon kote ap di m sirèt, yon lòt kote ap di m pye sitwon. M pa menm konprann de kisa n ap pale la a. Restoran sa, si m genyen l, se gras a lamò mari m nan, ok? Apa w ban m repons m t ap chèche a, manman Jezila. E konprann ou pa t konprann kesyon m nan?